Prezidan Dèzetazini Donald Trump di Ayiti se twou tèl bagay, gouvènman Ayiti a pa di anyen. Pa di anyen de serye. Mwen genyen konsyans trankil sou kesyon sa a, piske m te fè yon diskou responsif trè klè nan Sena a jou te gen vòt sou bidjè kriminèl la avan vòt la. Answit, se gouvènman an li menm ki envite mèsenè, ansyen polisye, ansyen sesi, ansyen sela, ki sòti Ozetazini, vini avèk gwo zam pou te fè kisa? Pou yo te aprann Ayisyen priye? E se yo menm, lòske lapolis ayisyèn te arete yo, se gouvènman ankò ki mennen, ki remèt 7 mèsenè sa yo bay anbasad amerikèn. E kounye a la, Derek Chauvin, ki se yon polisye blan ameriken, li touye yon sitwayen ameriken nwa, George Floyd, avèk konplisite de 3 lòt polisye, gouvènman an pa reyaji. Kisa ke ki pase Ozetazini, ki pa bon pou limanite, gouvènman pa Ayiti a, e ki a trè a la libète, se nou ki envante la libète vre pou limanite. Sa yo rele freedom nan, se nou menm ki fè l. Li dwe yon pati esansyèl, la pati fondamantal de politik etranjè nou. Alò, si Jovenel Moïse kondane zak la, e l kondane tou jan prezidan ameriken an pran kesyon an, alò yo p ap kite l rete jiska 2022, alò ke se nan 2021 pou l ale. Donk, li fèmen ti kò l la, Ayiti pa nan koze konsa. Non, se pa posib. E n ap pwofite de moman an pou nou di polisye ayisyen yo, nou pa gen dwa sanble avèk Derek Chauvin. Nou menm, se pou nou respekte lavi moun. Piga nou antre nan afè maspinen Georges Alain ankò, Patrick Benoît ankò, oubyen Kilikou, oubyen nenpòt ki bandi gangstè ke nou arete. Nou pa la pou nou frape moun, nou pa la pou nou touye moun. Nou la pou nou mentni lòd. Nou la pou nou arete moun ki pa respekte lalwa. Nou pa la pou nou fè tòti. Genyen polisye, e se koni nan polis lan, ki ap plede bat prizonye nan plizyè sant kaseral. Fò nou fini avèk bagay sa yo. On Ayisyen pa gen dwa sanble avèk Derek Chauvin. Se yon bagay ki fondamantal. E nou swete ke gouvènman an ap pran pozisyon klè sou sa. E nou swete tout Ayisyen k ap viv Ozetazini pran mal yo an pasyans, goumen pou lalibète, goumen pou lwa, pou dwa fondamanto yo, goumen kont le rasism. E goumen kont le rasism nan pa vle di pou ou menm ou vin rasis, pou vin rayi blan, pou vin rayi jòn, pou vin rayi lòt moun. Fò nou pran bagay la sou yon ang global, nou tout se moun, nou tout gen menm dwa.